mini jistis nan mette not deyo pou denonse kouplo kap mare pou asasine Premier Ministre Garikoni ansam avek divers lot mamba nan gouvernement. bien après l'assassinat de Jovenel Moïse, je me dis toute bagaille est possible dans le pays d'Haïti. Demain matin, on gagne comme président Parce que Qui s'est fait? Qui est qui a tracé? Qui est qui condamné? Personne. Mais... Qui est-ce qui rapporte cette information? Je n'ai justice. là, pas justice. Je n'ai en tout cas, et bon, un ministre de justice, il e dit ça, dit il veut dire Il veut dire ça, il veut dire donc Comment pour un ministre de justice que qu'il y a une tentative d'assassinat ou bien un complot qui a préparé pour assassiner un premier ministre, il a certainement identifié quelqu'un qui l'a donné. Et il y a divers ministres qui menacent. Pas bah, le premier ministre. Menacés. Et puis, il n'y a pas d'arrestation, il n'y a pas si... La police est en arrestation des ordres de vêtements. Bon mais attendez, mais attendez, mais ce qu'on connaît jodi à la si gon seconde, si gon par arriver pour le ministre là, ministre de justice là obligé obliger gien compte pour rendre. Parce que sur identifié que gien des complots qu'a fait compte premier ministre là, complot pour assassiner et que on pas arrivé déjouer complots ça, on pas arrivé identifier et même rendre public, mon saillot, eh bien, n'est pas de pour le ministre de ce compte Et ça veut dire, si le mini, ministre de la Justice lui-même, il rend du compte de ça. Donc, si le ministre de la Justice, et puis il hein? si y a tout ça au cap fait, ou pas au Cap-Fête, n'y pas de cap ou pas de si pas mal, il y a un pour qui ministre, le premier responsable, c'est lui-même. Le premier responsable, c'est lui-même. Ok, parce que, où c'est ministre justice quand même? Où c'est ministre justice? Et bon, moi-même, comme je suis dernier à nous, jovenel, il y a trois ans de cela, je pas minimiser. Mais si c'est le monde qui a porté la parole, il faut que permettre pas faire ça. Si c'est le groupe journaliste journalistes qui a fait tweet, le monde qui a ça, je pas le doute. Ngan pil dout. Vreman mgan pil dout. E, pwoswe ke semen moun yo, semen moun yo, e moun kap fetwit di, e, yo an denje, yap fe koplo pou asasine yo, di men ki moun, e pi mande pou meni justisan li, mèm li aji, e pi bon. meni justisan mande pou la polis aji, mm -hmm. e pi mande pou DCPJ aji. Ah, pa, aji pa, a... Paran ap mande, par mande pou aji, ya Makis. E, tebe ki lè la jistis a DCPG, te kon a mm -hmm. aje. <laughs> un, peti dè. Pou mè di, nime o dè. Mè peti dè. E, gen yon jounalist la, y mè mè yi fè testamans, yi fè testamans, pado, yi fè testamans. Mè ki se <laughs> fè ah, a revou yi, non? Li fè testamans, nan mè di.

ce soit n'a fait n'a fait pays ce soit n'a gouvernement ou bien pas gouvernement ce soit n'a fait l'état ou bien pas fait l'état mais c'est pour montrer au makis bon. que mais c'est très sérieux mais... toutes ces mêmes bagages oui bizarrement c'est toujours même moun qui a rapporté que gen menace sur yo et c'est toujours même moun depuis 2012 et moi suis très critique avec au de la mesure où et genne là depuis tout monde tout gros vinn gros, gros journaliste vinn gros journaliste là c'est à partir de 2011 qui coïncidait avec la venue des PHTK et tout ça PHTK a fait sous tout Anesayo négio joué avec PHTK et puis vous permis que on critique le pas sérieux. Et les a ont fait fête yo, est ce qu'on a fait yo? Alors il faut ce a fait yo? publiquement yo, en fait ancien premier ministre PHTK. Donc, oui. qui est bagun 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 preuve de cela? Mais en pile monde Philippe Abdil, en pile monde Abdil, et next à madame qui cap faire des gros contrats avec l'État. Next à une <coughs> famille qui fait faire des gros contrats avec l'État. Et next à yo, yo jouit sous sous sou, sou, sou un gouvernement qui crase le pays. il y a ma gars Ya map gade an slide ki prezante an ansam de rezolusyon e ki pren an ka de pe, e Petro Karibé. Map gade de duvivye pier lui a enek Jean Charles konbyen rezolusyon ki pren an ka de e Petro Karibé ya. Map gade nan ki nivou ke negyo Budgétiser ensemble de l'argent, c'est coûte 400 millions, 300 millions, 500 millions. Et puis, ou pas, ouais, qui côté l'argent s'est passé pendant la période-là Et pendant une période-là, journalistes, ça yo, yo Ils avec des necks qui étaient dans l'état. Donc, je dis, à si n'a pas parlé de Petro-Caribé, ça ou pas l'aise. Et, Foucault, vous mettez suivi ça pendant que je là yo. Ça fait Petro-Caribé, pour faire un pile journaliste après l'hombre. Makis, tout se blof. I pral fan pil moun apri lan mwen. Makis, tout se blof. Mwen mm -hmm. map dou blof tout ye. Pase dosye petro karibè, mèm sou tatande yo vin ansan ma ve, se pou mprosek i pral fet vre. Pase mwen map kle ansan ma vò, samte wè sou jovnel Moïse pou kesyon petro karibè. Samte wè sou jovnel Moïse pou kesyon petro karibè. Apre sa, antikou lout. An ba, an ba, son maten le venitade yo bay Venezuela, seksan milyon dola. Ou kon sa ki fe dosye Petro Karibe katounen la? Ou, ou, ou kon salye? Kesyon to a konseye prezidansyel ki nan volen nan sepeti ya. Poin bol. Ase, son takotak ou vina dosye sa pou, mwen vina dosye sa pou, me se pou pou se ki pral fèt vreman. Se pou bagay, se ke rinye ki pral fèt. Ase, ma kleyan sa ma vol. La jaman je sou gouvenman pe yachite ka. Yo mm -hmm. suppose peye pou sa yow fèt. Nou kleyan sou sa. Men moun ki pou fè dosye Petro Karibè avansè, pou mare tout moun ki implike nan kesyon manje l'ajan Petro Karibè disparèt kom sa, se pa ni la valas ni pe yachte ka. Kame ta donè nou konè, e pati politik sa yo la, yo, yo ge plus moun, e kelke swa pati ki prale soti para danye ta yo la, ap soti an basa. Ou menm si yo fon ti detache, ou ap wè se youn ki soti nan lot, chak ap genye, e, e, e koman te kapap di sa ? Pati politik kap vin, yon kanmem, la bon ti san, la bon ti, ti, ti bagay kanmem de la valas, bon ti bagay de PHTK, menm si l pa PHTK ofisyel, an pre pa egzop, pitit desaline, kot pitit desaline soti, an de la valas. Pase, bon mouman, mou yon chalese lalte, men, kanmem, wap toujou wap tras la, sa vrel kap a menm yon, men, la pen bon ti bagay. Pase, map kliyansan ma vòw, map gade se pete ki palan seman avèk mini-jistis sou dosye peto karibè, se blof. Pase, nan mwaman la jan peto karibè ya tap manje ya. Nan peyi da iti, goun precipe nou separe, goun fason senatè yo kondzi lou ma küs. Pataj de responsabilité. Ek distante mwen yo pataj de responsabilité yo. Men, pwede pata yo pataj de responsabilité yo, kwa mwen yo fèl? Se... Parti politique, ça a été tel ministère, parti politique, ça a été tel ministère, parti politique, ça a été tel ministère. Ces mêmes gens, ça continue Faites faire, je ne j'ai dit. Donc, on a là. Râle question Petro-Caribé, pour dire qu'on ça, oui, mini-justice là, ou pas régler question corruption Petro-Caribé, etc. Bluff lié. Ça, c'est bluff. Tout même moi-même. Je ne j'ai pardon, ma part, oui. Mm -hmm. Parce que je ne j'ai dit, nous tous conscients de questions d'insécurité, banda Nous avons plus de c'est CPT, si vous avez des bagaille sérieux. si yo te pi serye pa se sa. Ouè, mta pouè yo di mko sa, ebi, kwa te pi l moun yo sanksyonè nan gang yo, kom nou bezon resout probleme en sekiritya, se sa ka pfaktualite nan mouman. Moun yo sanksyonè nan gang yo, nan ki nivou dosye sa, eske la justis nan peyi, les Etats-Unis, Kanada, e mèm Angleterre, ge te remè tout dokumen, se pa sa ka pregle, ouè alè nan petou karbe, sou blok nou yon madous. E, bon, mwen mèm, mbap osi politize, mda kwa, bon, mkò prena po choua, mwen mbap osi politize, Même si son PHT est acquis là et qui veut rebalancer le pétrole caribé, il pas de courage. Parce que vous ne ba pour pas comprendre. L'insécurité n'est pas là, tout le grand aspect justice là. C'est parce que vous avez qui finit de craquer l'argent en pays, qui est moyen dans le mâle, qui est à l'aise, qui connaît la justice. pas jamais arrivé sur eux, tout fait qu'ils soient à l'aise pour mettre l'insécurité tout dans le pays. C'est l'aspect ça, tout faut regarder. Ouais, si la justice est campée, tout bon le temps en forme. Gonsey de nek, menm point tèt yo patap paret nan politik nan la. Ndato. Gonsey de nek ki patap, menm pale yo patap pale de Haiti nan mouman. Si te genyen la justice ki kampe kap fe travay li. Doke sa Ndato. fe mponse ke genyen yon aspe justice nan bay la ki important. E, dezemman tou, ensekurite yal tou li yon aspe elektoral tou. Doke gonsey de nek ki genyen aje nan men yo. Meyo fason pou yo kou yal kache, se alo, Créons une situation pour pas jamais gagner justice qui rentre à un certain niveau. Et puis pour prendre prend le pouvoir, pour qu'on la tête de justice, pour blanchir la tête tout. Donc ça, c'est extrêmement important. Poué, malgré situation, la situation, on a gens qui ont faut élection rapide. Malgré une situation, là a gagner gens qui ont gen élection rapide. Pourquoi ça faut une élection rapide alors que pour il n'y sécurité à C'est parce que gens ont besoin d'un pouvoir pour le blanchir la tête. Parce que automatiquement y a un pouvoir Ils Il y a une immunité. Là, il immunité est extrêmement difficile pour t'apprendre ça ou elle la justice se mettait elle en prison donc elle cherche chercher pouvoir pour qu'elle ka cacher tout dans baie là et ça fait une que gien aspect et et justice ça dans sécurité à tout qui mm -hmm. est extrêmement important donc moi même kounia là Marcus alors mais ça me le dit ça ma baris ça vous mm -hmm. dire à comprendre son approche qui normal d'accord. mais kounia là m'clair ensemble à ce qui est qu'ap dit pou mene dosye ya. Pase, an bre kestyon Petro Karibè, le manifestasyon te kon ap fèt nan peyi da iti, le preske 2 milyon haisyen an poto preste konde, an an kestyon pot l'ajan Petro Karibè ya. Ki eski tap finanse mouvman sankan? Se mè moun ki boule l'ajan Petro Karibè ya. Sa se youn. Desyèm man tou, kestyon Petro Karibè ya, koun ya la, lora alèl, fòk se pa dek lan ka batay, lèm nou se kestyon politik la, baga la ka toujou chanjè wè. Oui? Se si tout fwam te woy, you not klan sa yo te onet, tout de se mal onet yo e. Tout de se mal onet, parce pou sitias yon an chanje, fok gwo moun ki nan mi tan, ki pa me ele, ni nan kesyon volen l'ajan peto karibè, ni nan kesyon l'ajan kooperatif tou. Parce la, son kesyon de chak moun go grenizan do kaya o fev, wapata ke mapata koto. Me, yon fel kon sa, Se pou manipile opinyon, me yo kon e entre yo bagan en kap regle. Oh, mwen men, mwen men, mwen kon mm -hmm. proche, ki te fon nan politik, al epok, kap explikem, batay ki te kon gen nan palman, ant le politisyen, sa ki te en oposisyon ansama vek, okay. sa ki te nan oposisyon ansama vek, prevale, etc., Leswa nan Petionville, se kou, kou, kouwi, o nan de la reviblikou, ya biye pase. Men la jounen, yo ta koubet sovaj, yon soti pou manje lot, manti, nan nwit yo menm kote, ya feti tchek moun flayo, yon ap dou sa lot. Dok, bon, kesyon pou ka ribe, me... a magye problem. Men kounya la, se ki eski onet kap menel. As, nou ka di na pa kouraje, pi len rivet nan out nou fe woy, kote yo ta pralave nou la. Yo ba nou menm blof la anko. Bon, et, et ça arrivait déjà dans le pays, a, et dans l'histoire du pays, il y a rien pour qui que fait pour les gens qui ont fait malversation dans l'État, qui était foncé de corruption, et puis après ça, le ont président. D'accord que ça arrive fait déjà. Et, mais, il ne pouvez pas pour nous comprendre en pile nous sommes toujours d'accord que le problème de sécurité est politique, non, le économique. Mais nous toujours oublié l'aspect justice-là, tout qui est important. Yè, e, yè de moun ki par an yo kont ke mèm gang ki ken bez am nan men kap teorize populasyon an, gang pil la de yo ki konen ke si lè yo te pren yo tap pan yo sou plas publik, yo te gen a fon kampe sou sa ap fè a. Sa vle di, goun problem de justice. Goun se yon ek kap aliment en sekurite a. Se fos ki yo telman for, yo telman gen pouvoi, yo telman alèz nan peyi a. Ou pètè ki yo alèz kote yo e a, paswe gen ek kap aliment en sekurite a. An Haiti, men ki par an Haiti. donc ça veut dire qu'il y a tellement de gens qui long parce qu'il y a gens dans la politique il y a des gens il tellement qu'on n'est pas dans un cap carrival côté l'IA qui permettent le qui qui luxe pour l'alimenter la en la sécurité voir que même si ça n'a pas suffi et c'est haïtien c'est nous-mêmes haïtiens c'est la justice haïtienne qui va faire ce travail-là c'est grand moment-là où on pousser à Ariel Henry -en, en octobre 2022 je crois il y a un film qui a poussé Ariel Henry L'Oxa, ok Américain, Canadien, commence à pousser sanction, automatiquement, ouais, est en Automatiquement, ouais, est en tu as presque pas de l'Oxa, pas de l'opposition sur Ariel. Qui ça que te fait ça? C'est parce que bon qui t'ai pensé que si Ariel ne voulait pas négocier avec eux, mm -hmm. alors que Ariel, eux-mêmes qui mettent Ariel là encore, oui. L'ariel ne pas de négocier avec eux parce que Blangue doit doivent utiliser Ariel ou l'autre gens, eh bien, ils lock soiriel et pas aucun nèg bon donc, je pas dit pas aucun nèg parce que nèg Mariel de faire plus et moi-même j'ai au moins deux preuves que un sénateur gagne nèg un secteur privé j'ai au moins preuve que réunion qui fait ton côté pour faire lock ça même clair et moi j'aime fait comme ça non même moi tu preuves comme si même nous je me connais pour faire lock là et puis même nèg ça cap du comme ça que a pas mêlé dans affaire lock ces peuple là ce n'est pas de peuple La vraie c'est des nèg qui connaissent que yo en Haïti. yo êtes des intouchables yo ont appris à payer et manger. qui ont appris tout payer pays, à gérer. Et puis après, ça va gagner et à vie. Donc, sous-décidément, ça. Tout le bon, vrai. Ou qu'il y a une solution avec l'insécurité. En bas, il y a une solution totalement. Mais vous y a une solution avec l'insécurité. Parce que l'insécurité n'est pas seulement politique. Il y a un aspect où la justice la donne. <laughs> C'est ça qui est extrêmement important mais il y a la pour me finir avec question journaliste là moi mm même -hmm. pas pas que je critique un journaliste c'est pas que m'tirer toa mais la vérité faut en parler d'accord d'accord et on depuis 2012 yo fait un combat avec PHTK toutes zanmi yo c'est PHTK yo construit KAI dans miro balay tout le côté l'argent PHTK tout le monde wel bon gars journaliste là qui dit au millionnaire dans qui métier dans qui métier les journaliste ils ne la radio, si la, la yu, et aux États-Unis. C'est mm -hmm. ancien premier ministre qui crase la PHTK, qui fête. Exactement. Et puis, quand on il y a un menace de la côté, non. Il la nature. Parce que c'est Et tout le monde finit tout le monde qui fait E tou moun wè ke ou pap kapab wotou ne mè ne jote kon fè la poske son lot realite gen la goun ya. Klem, d'akon. Gè de moun wè, moun fukou, yopè. E eh, mè, ma, ma küs, mwen, yalam da de nouvel lo kon samdi, ah, sinseman. Yalam da de nouvel lo kon samdi, sinseman. Ha. Ah, m di yo konsa, ke youn ra le zam yo fizye lot sa pa gade m. Pase kon seri de moun joun en jodi ya, fok nou bay popilasyon an verite, yo moun re yo pap deranjè peyi ya, yo kontre. Se la ou pa la ou baye plas la pou lot sitwaya isen ki pi honet pase. Oh, pase map klayan ma, sa oh. mavo, ma, komonte ka kompran, mwen mèm lè map tan de deklarasyon yo. Neg la se volè la, neg la kembe bank sentrali de chapi yel, ambaje nou tout men. Se mèm moun sa oktab fè promosyon pou konsey presidansyen anko. Aton, nou konen l volè, pa de gèsyon se blan. Makis, mèm si blan de zot, mèm se nou kresponsab. Mda ko blan de zot, blan tout kote el pase, lap chache moun ki korompi. Men nou men manteke sitway, nou men pise jounan, 24 sou 24 nan tou zorey populasyon an. Koman nou bloke moun sa yo? Alon mbap kote diso di, akote mabese yi kou la den, daye men moun repon men kesyon sa, tout moun bako ne kapte de repon men kesyon sa, ou men repon tetou kesyon sa. Mm -hmm. Eske moun blan dik nan vole ou pa nan vole ovri? He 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 Oui, yon nan fol. Oui, Se oui, blan kap oui. kaze peyi, m bagen boblem, non? Me, hmm. eske le blan di, entel nan drok li banan drok vri? Periode. Eske le blan di, entel nan finanse destabilizasyon peyi al pa la don vri? Klee. Nou konen la dan. Nou konen la dan. Se pa konen nou pa konen, nou konen la dan. Eske le blan di, konsake entel senate... Nè tel mouvè zak li pala don vwi. Gè de senatò ki di, yo fè 25 kamp travè avèk blan, ki travè ap fè a blan kon sa? Blan goun palman pou Haitien? Ah, goun lòk palman et Haiti, alè tran, os Etats-Unis, ki travè ap fè a blan? Travè se sivè e rapote, fè tchoul blan kon, fè tripotay sou politisyen yon se pare yon. Oui, destabilize pe yon. Où se patise yon politisyen yon te a la? Mm-hmm. E pa gen nek ki si ve rapote bay blan ke li nou, jen ga son yi. Debise tri potay, debise sa ka pase nan peyi asu de politisyen. Vire tounen lan telefon a blan pou la bay tri potay yi. Se job sa ap fe avèk blan, se, se deba yè ke m konen yon wè mèm. Gade, lakou ak te, gade, sanksyon a blan bay yon. Gan pil la do foko, par anket ki menen nou. Se nek ki di blan, men entel te kouti chita avèk tel gang, entel te chita afine se tel gang, entel chita afine se tel gang. Mm -hmm. tel E pi, yon ti blan men. E, Marquise, ki te m'espi kon bagay. Ou kon sa mwen men kay blan, lantan de intel libre saksyon kont li. E blan kon e yo pi bien pase. Nou pase yo foksyonan blan sa blan yo dil. Le blan saksyon e yo, a, li gen rezon, e yo pa kabat koy o to, api yo, yo obligen chache konti met koy yo. Le kem vini Marquise, m'bote ripotay, antake blan. Kounya la, a, O kon sa blan fel, blan gen tripotay e la. Li di mesal, mesal, mesal gen sou la, kabe nan bou l figou li djou li. Koun ya la men, pou la ve te tou, o kon sa fe? Ou explike blan tou, ki es l ot politisyen yon? E. Exact, ou denonse l ot moun. Exact, koun ya. Se nou chak ki vini nou, nou vini vi de vot nou. Nou vini vi de vot nou. E pi, mwen mwen seman vek l ot kon frek tal vi de vot ba ou a, nou gen pou nou kwaze nou di, blan ba vle nou me tet ansam. Ki blan pa vle nou metet ansem? A ve ti, si, an konsyant blan pa vle metet ansem avon, ou konsyant tou epi nou pa ka, nan palan ansem nou sou, menm teritwa nou pot, menm nasyonalite, nou pa ka antan nou, manti. E kitem nou bagay tou, kesyon mm. e sakirite kap pale nan peyi da iti ya. Son bagay neg yo itilize pou fe transisyon pi lang, ou pa nan wale kesyon a rielan ri neg kitap lok peyi yo. Mem le, peyi Kanada kitap pertube le gang dan le siel e sur la tey, Sou lan mè ya, ou rap lò bagay sa. Mèm Kanada -hmm. sa, lè yo tap dil pou l'pren tet fos la, ap gade ki sa lka fè, fè demaj, fè demaj, fè demaj, jiska skè l dil pa ge kapasite. An apre se Kanada gvin djou kon sa, gouvernement Ariel Henry, ou tène sa ou fè? Yo mm -hmm. paye gang yo pou bloke gaz la pou yo ka monte lwi. Ki yo sou pral fè konfians la nan mi tan yo, Marcus? De fwa lor wè politisyen rete la, li fokis son bagay la pale, la pale, la pale, la pale de li. Se pa, ou solisyon la p chache vreman, map kle ansan m ma avou. Mwen menm politisyen nan peyi da iti, m konen yo. Yon lot ok, m, m kabali 10% kredi nan sa labdi. Mwen wè yon alè dosye petro karibè, se pren yèk seriè yon apregle. Wè yon chita la insekiritè, insekiritè, se pa problem insekiritè yon apregle. Yon itilize bagè la pou yon avanse, mèm jou kon wè gon seri de lòt kap fè manifestasyon. Konto prezident, moun ki yon san mak yon makus, ou mèm ki se jen gason, yon wè kap ale, ou koman se fè moun, fass wòp pale nan la pres, yon prelo, yon bòp a la goj, bòp a la doat pou jwen ide ou, yon wè son jen ki treveye, nou selman sa tou, parolouge fòs. An tou yon ankon, yon man ankon plo yon fout asasinon. Le ou fin asasinon, koun yon ou dou se gouven mak tou yon. Epi ou pralitize kada vou ankon. Mwen mwen foukou. Mwen mwen pense ki otan nou bejoun lot klas politik. Kli, pa gen pa yon. Mwen mwen important. Mwa kon sak pase makis, mwa friz. E, e, e Joel di la pe se yere lo baki pa ka je nou, gade, gade koman ou kapab rentre an kontak an se mavel, mwa kon sak pase nou. Ese dekonekte, e pi apre sa, ou kapab konekte anko, e pi pou, pou, pou nou kontsini avanse. Pase, e imaj la an ti jen ap friz, mwa kon sak pase. Ese e sa, pale e pou, pou, pou asitout e, bagay ouke. Ou uh, m resevwa m la? Ou m resevwa. E tenet la gelèp ki pas tab. Dok, e an atanda ke e, Markus anreje sa boku tel, feze sa, nap kontinye avanse. Nan peyi da iti, nap kle ansama avek ou. Nan jou pase yo, Markus, makon si wap tande mwen, Mm -hmm. yeah, ou tap gade katite jen fom ak jen ga sou ki te nan la ri Nan peryode, nan peryode ari ala ri Mpa di, pap gon lot moman no Me se tan bo okasyon pou nou rezout problem kesyon la jan peto karide sa Pase ou tap gade an seri de jen makus wow! Mwen yoge kapasite pou yo pale Mwen yoge foug Depi apre asasina jovenel, mwen pa chan mwayo an kon an peyi da iti, non? Gen nan Jaspora, wow, Marcus, ayayay, mwen te kon suiv yo. Mwen te di, kado ka, ka m la jenè sa iti genyen? Moun nan universite, gen depi apre asasina jovenel, se depi te mwayo e an an lot peyi, oui? Wi? Nan ou wi nan diversite peyi nan yo. iti yo, mwen pa konnen ki kote yo te jenè nasyonalita iti, ou ta panifeste nan peyi da iti konsa, non? E moun yo ge kontak, moun yo an lè, moun yo nan Nasyons Uni, yo nan OEA, yo an Frans, yo Beljik, Makus, yo Potepawola, yo Kanada. Me, jounen jodi ya, kote moun sa ou pase? Kote pose sa a pase? Sete men bagay la tou pou Antoinette Ducler, sete men bagay la pou Diego Chal, sete men vibe la pou koman, koman eleman sa atere lankon ou etudyan wè? Wi? E Gregory Saint-Hilaire. Sete menm revendikasyon, menm vibe, masak la sali noke, bom nouvel zay yo. Kot prose yo. Dok, ne gyo aranje yo, pou sa bay sa ti pas, pou montre kem gen dosyo ou gen dosye, me pi nap kase fay kouvri sa padan nou kontinye ap pase populasyon an, nan tenten. E jen ke ou so dil talè ya, menm jen nou bezon lot klas politik, Nou bezwen pase men nan sistem sekirite ya Nou bezwen yon lot Nou bezwen pou mne di yon gwo chanjman tou Nan kesyon media nan peyi da iti nou kles ou se A media, media A se ma pre ansan avan Tout derive sa yo ka pase la Media implike jisko kou la De pase yo men 24 sou 24 Yo nan tou zorey populasyon A se koman vle pou aneg Vire tou nan anbiyo E direktor general Ou so, nanbiyo Chef la polis On e a un bureau, on a un cabinet président. Et puis, c'est au qui ont parole là encore. Et vous avez fait le normal, normal. Et e, tout le monde connaît ça. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Et vous dites sauve, vous manipulez l'opinion. Je vous ou et tout le monde connaît ça avec régler Ou bien avec tout le secteur privé. Vous faites sauve vous dites sauve parce que vous par par bon pouvez parole. Vous voulez parole qui est pour vous. Eh bien, je ne dis que -di, vous toujours bien menti. Mais Men, manipuler l'opinion, c'est mettre en pile de qui n'a jamais déjà fait ça depuis... Toutan PHTK ap fè sa E gen ek te kon kite kon fè la 20 ou sou Depi 2004 ap fè Gè ek stèp tou Makis, ou kon kon man bagay la ye Bagay la fèt nan deklan Yon ekip te komansè Depi nan peryode la valas Pase montè pran PHTK Vin tombe sou, sou, sou privè Pase pran jovenel Montè sou gouvenman ou gen la Pase e stèp tou Mè gen ek se 20 déklan, an gen depi ap fè lui Mè kè an sa mè avò Nan lot pe yo, koman sa fen? Tout an tan, moun ki pi gran yo, yo montre yo pi onet, yo pi serye. Ti si pi ti kap vini yo, ebi Marcus challenge nan vini pi red. Map batay pou msoti tet mwen pou mfe yo wèm. Fè map fè yo wèm nan, se paske mgo travay serye map regle. Map batay pou ke mwen mè mwen kapap paret nan sosyete ya. E sa map fè, paske, jouni jouni diya map pre ansan ma vò. Gadon seri de atis os Etats-Unis. Moun yon kap pa ret kam si kap pran e wad tan san tan. Se pa nan koripsyon yon rete epi yon pran non makis. Yon gen kapasite si se akte a moun vi a, a sorti ou wèl rive sou. Moun nan gen kapasite vre wè. Oui? Kapap gen lot ti bagay ki fet lot ti koripsyon ti baye, wat samdou la. Ti sakrifis sa se lot bagay. Me an tem de kapasite se pou bon be yi chans moun nan al pran. Ou biye se achete ou achete figil yo balil. Yo travay. Lo ap ganon seri de moun avan yo resi. Non mi ne makus. Moun nan dou la pase 24 etan l bajan mdormi. I nan studio mate midi swa. I apre di chante. Lap brebwa sou energetik. Lap puse, lap puse, lap puse. Defo konta di de atis lap mene. Li bajan mde 3 etan. Non pou l dormi. Pa yon jou non mwa. Ase lap travay. Lap... Nan studio lap dormi. Li a goch, li a dwat. Lap kou yi monte, kou yi desen. Des fois, on a été sous pieds finis et des fois, c'est ça qu'on fait tout. Il y a des petits qu'on apprend. Et puis, si on n'a pa pas contrôle, on a tout top net. Mais, ouais, a fait fight, faible. bataille la bataille pour le Mais, dans le pays d'Haïti, ce n'est pas ça qu'on fait. Ce sont l'autre réalité. On nous prend exemple. Si on a commencé sous période de la pour aller tomber, dans question mm -hmm. et e bandit légal, Comment est-ce qu'on le président campé Ira, Lombandi, plis, on responsable la polis pou la bdi baye la men. Ko te me di anan epok sa? Ki sa ke te di? Ou te di non de zon sa pa ka fet? Bon, epok, men justement e sa ke pase la. Epok sa yo, gan pil neg ki te la valas. Ki nan ples la, men ou te la valas. E pi se men baga la ke nou retounen fe anko. E men, e, e men derivyo toujoui. Nou retounen fe men baga la, sou PHTK. Gon bon neg ki jounalist, men ou PHTK an menm tan. Léa, le gouvernement n'a pas là. Elle est normalement. Vous comprenez la est là, elle content bien. avec le président à l'époque. Mais il n'a pas. Elle dit « Vive, c'est content !» Mes amis, non, mais en sérieux. Est-ce que les médias ont fait comme ça Non. Elle est là depuis 2004, elle jusqu'à présent, ont fait 20 ans dans les médias. C'est le même travail à ont fait. Oui. Et elle est riche. Pendant qu'elle a critiqué des gens qui n'ont pas le pouvoir, qui riche, des riches, riche tout. E nèk sa ou rete mèm kote avèk nèk sa yo. Kler. E se mèm nèk be achete ka sa ou, boulè l'ajan, tout ki ba nèk sa ou anpil fwa kote pou yo rete tout. Di pa ka kakon ka ka sa. E, e sa ou tout moun wè yo, pi nèk a gen yo das li montè nan mi, kwa epi pou lap denonse de nèk. Di, di pa normal. Hmm. Gen dèk mwen hmm. konè mè sa mi, ma ki mwa ria nèk sa ou. <laughs> e pi yo di yo se jounan li sasi korupsyon yi. Mè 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 Esk, bon, eske m nan korupsyon ave ou non? Eske m kon di yo avanse bom chita? Eske m tap travay nan menm gouvenman? Non. M pat l'ekol menm konta. M di le tenel frape yo, paske gonseri de moun nan peyi da iti, Zak Malon et la fèt ambaje yo, bi yo djos rete yo ap gade. Me, yo ap tanse le moun sa vin kote yo, ou biye moun sa fon atak sou yo pou yo di yo ap denonse men sante fe, men sante fe. M montre ke m kon dos yo, menm pa proteje lot yo. Paske map kre ansama avoga som. Lè gwenè ki ken bè, bè rachik er rase lè, pou l pou l fè tout de zon sa ou lade. E pi n'aksepte l nanje tout moun, nou konen l ge vie dosye. E pi nou kite la pran, grade nan l etat, lap monte, lap monte, lap monte. Ou sou vore lè tou? Ou sou asasen tou? Se mèm kou d'boa, se mèm nou mèm nan. Se kom si Marcus, gwen louga ou kap manje pitit moun nan zon nan. Me akos li pa, li pa ka manje pitit moun, sa pa deranje m. M aksepte gade lot yo kap soufri akos de louga ou a.

Moun sa wotou jougen ki yon lin, pou yon blanj joun. Ou konen, bon, sa mbal diyen la kafe, anpil kon fure pa kontan, anpil moun ke m konen pa kontan, bon mwen mw, se konsa miye. Si m bat konsa pa si pa, m bat konsa, konsa avek zami, bon, ba yon problem sa. E, ou konen, djel ki gen la ant CPTA avek gay koni, e jounalist ki la koz li? Kla! Kla! On pati jounalist pou CPTA ap chofe di fe. On e, yeah. et qu'on participe pour Gaïconi et Gaïconi à la vérité il y a plus et parce que Gaïconi Gaïconi il y en a même c'est pas à prendre Gaïconi il y en a même il y en et en pile on est sérieux on n'est pas là pour monter le compte CPT on n'est pas à penser même si c'est lui, métier on pas à penser ça mais on a fait quand même parce que son bagage cynique qu'on fait

Ou te gen diz fi, kou nou vin gen vi yon bezin plus kob, al travay la te, ou ka vin nou antrepone agikol. Men ou pa ka manipule l'opinyon pou nou kaze peyi, al pa normal. Markus, ou kon yon nan bagay ki gen yon travay la te, travay la te man depou sensè. Se. Souvol ou pa pre travay la te. Mase, mab kleyan seman vò, travay la te fò gen pasyans fò sensè. Se. Passe, passe, gêne, nou, nou, nou pral finirou Fwa aksepte gasson Pou plante grenman Ya pou ton 8 jou Pou l'jeme pou l'pouse On neg sayo Yotak ou sensi Yotak ou dwek dilem Pase ou finare ton dwek dilem Aki sou metel nan brison Ou la gel I pap aksepte al rekwamanse Pou la pou pou an ranso Pou l'von mak la 5 gout, 5 gout, 10 gout pou l'fè 10 gout pou sou grenman ranso L'abit yo avèk gwo la ajan Deja pap pap Avèk di wè moun sayo Page changement pour yo. C'est celle-là, t'es qui a don t'y bagay pour yo, Marcus clé. Parce que gon niveau moun nan get en vole, même j'en somme avec gang yo, ouais, qui a fait combien millions par jour, nan question post-payage nan kidnapping nan, yo même, yo pepal travail sous salaire minimum, 1000 gouttes, 2000 mille gouttes par jour, pou, ils y'en ba y'e kon sa. pou traite yo. Politiciens y'outou, bon niveau y'outou encore en corrompu, pag y'en, pas y'en changement pour yo. Journalistes tout, gon niveau, micro croy get en, mi croy en, oui, tellement <laughs> de bénédictions se... <laughs> sous l'île, rempli. Depuis, on e ne peut pas arrêter devant Miko. Il y a des choses, allez. Il n'y pas de changement pour Mounsaïo, c'est tech pour cadre de mes pour eux, et c'est population pour dégager, qui a mission. Sauf que ça sa me souhaitait, même Jean-Mini Justice, ça a été courir il met notre dé, bata batati, batata, gémé, nascap fait. Mais les dégagent, ils font des choses pour les gens dans département de la Thibonite. Parce que sous qui ont la capacité de dénoncer l'autre cap menace. ou qui joué un complot depuis bien avant, pour qu'ils salent les gens, ils pensent SOS, nou ne vont jamais le jusqu'à ce qu'ils Marcus, dernier mot pour nous finir sur ça. Bon, et dernier mot, c'est... On yo pou pour faire yo bien, d'abord, et... parce que ce n'est pas normal, on est nan Et on est là pour Et chacun de ces gens, yo ont un secteur différent. Bo...

Gardez le tout, faut que c'est la loi pour appliquer. Gardez le tout, faut que c'est parole pour parler, faut que c'est dénoncer, dénoncer pour mon incapable. Merci à tout le monde qui t'apporte des matin hein, et qui te viennent en bas live là pour information, commenter à canalise que nou nous faisons. Nous souhaiter que y a encore patience avec nous et tolérant par rapport avec ça n'apporter comme commenter à canalise parce que nous ne n'apporte pas de manière désintéressée. Ces pays ont besoin d'avancer parce que là encore c'est un pays. qui y en a vivent les pays qui lui-même. L'économie autre chemin que ça la prend aujourd'hui à là. Parce que la pente pour Jasper, qui t'as entrer dans le pays, vienne au moins, détendez-vous, mm -hmm. au moins, et retournez bien avec ça, t'es quitté. L'invitation, mm -hmm. t'es quitté la caille. Donc, rendez-vous demain avec même détermination, Foucault. Intéressant. Avant même, eh, nous nous capons live la Marcus, qui est des machines blanches de machine l'ambassade et une qui t'a touché par balle. Oui, oui. Bon, on s'enlève, on s'enlève, monsieur, à tu... <laughs> et puis en passant, En ouais, ouais. passant, il y a vraiment des problèmes de connexion en digicelle. En pile. Mm -hmm. Et moi, que et avoir moi information. Le responsable du digicelle, fait connaître qu'il y a un fibre qui coupent, coupé, qui empêche la connexion. Il a dégagé la coup de Jean-Jacques pour qu'il rétablisse la connexion. Bon, nous souhaitons ça faire vite. Dernièrement, on mm -hmm. faisons fait n'importe où, jours, c'est Internet. Exactement. Désolé, zami fami ki te bezo plis detay sou kesyon ak aya paske nou fè tout san kapab. Li difisil pou nou rentre an komunikasyon ansanm avek koresponde Dok, ambassade Ameriken konfirme informasyon ak e yer e bandi tire e gen yon maschine ki pesè. Sète de maschine ki blendè. Yon fè konè, tout bagay normal. Yon pa ge okèn personel ki vitim. Yon ap kontinye fè pridans an tou ka. ki vivra vera, yo ap finanse la polis debi 27 an, la polis pa jemge kapasite, la polis touja plen pou materyal, ken ya sou sol la, la polis di ken ya pa kafanyen, ken ya bayi bouden nan operasyon, ap rale moun dalder, bon, sope imakus, ki vivra vera, ki moun rakakara mersi tout moun de vou kase, et ale konsa pou yon lote edisyon spesyal, bon la jounen